Coucou mes amours, kòman nou ye? Se zanmi nou Wetsa Fens. Jodi a mwen tounen back avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi a, se moutre mwen pral moutre nou premye jou lekòl mwen, ki valè bagay yo pou mwen. Nou kapab rete pou intro a. Sabe quais as opções. Ok guys, kounye a se lekòl la mwen ye la, nou kapab wè. Se rad nou mete sou nou, e lekòl la pa konplekse, menm jan avèk Ayiti. Sa se elèv yo, ou kapab wè pwofesè a, bout pantalon li sou li epi l ap travay. Sa mwen nan yon sal fizik, edikasyon fizik. Dakò mes amours? Elas vão ter uma certa Ok, la ou kapab wè tout sa yo ban mwen. Nou kapab ouvri bwat la epi nou kapab wè tout sa yo ba nou lekòl la. Yo ba nou manje tou. Mwen pa fè foto manje a, men mwen t ap fè videyo. Epi mwen t ap ouvri pou m wè kisa yo ban mwen nan katon an pou lekòl. Ok mes amours, li diferan ke Ayiti. Sa vle di ke lè ou rive lekòl Brezil, ou jwenn tout bagay. Mwen pral pote yon lòt videyo pou m pale ansanm avèk nou, èske nou peye lekòl, kòman lekòl dwe fonksyone. Ok mes amours. Ok, la nou kapab wè mwen ouvri katon an, gen plim, kaye. Nou kapab wè ki manje yo ba nou tou. Li gen 3 kaye ladan, plim, kalkilatris, tout bagay nèt. Sa se manje nou ap manje. Konnen manje yo diferan ke Ayiti, mes amours. Ok, se tout videyo sa mwen te pote pou nou. Nou kapab wè mwen nan klas la, nou kapab wè elèv yo. Sa se nou menm.